E bon, m ap klè avè w. M pa pral kwaze Baky la, m al mache ba l lanmen, mwen l pral mache ban m lanmen. Ou pa mande l sa, men ou pa fè l. Non, l ap kanpe l nan limit FDX. Se pa pwoblèm mwen gen avè l pèsonèlman. Men nòmalman, fòk sa jere. Fòk sa jere paske, ban m di w. Fawouch pa fawouch, lè nèg la pral ba w frap, e sa k pou fè w mal la l ap di w. Se vrè. E gen de bagay nèg la ka anvi di w. Gon bagay Trouble di, misye tou cho wi, misye di konsa, se nòmal. L ap dòmi nan may li lontan. Non, se nòmal pou l gaspiye w, paske se ou k t ap fè espesyal. Oh wi, l ap frape! L ap frape, menm jan l fristre pou byè a tou. Moun pa konn si gen moun ki kon, en? Menm jan l fristre pou byè a tou. Donk èske la kèlke pa lè w pral fè verse yo kounya nan pwochen mizik ou ta di kèt si m di sa èske nèg yo pa pral atake paske lè w di byè a nèg yo fè w manke kraze kanè w nèg yo di bon w ap plede vwayaje konsa epi pou yon byè ta kraze kanè w. Non sa misye sa lè misye t ap bwè byè a m potko menm ap travay menm m potko nan fè gig nan mizik epòk sa yo li pa t anyen e m pa t anyen tou. S on verite misye te bwè byè a vre. E bay tout bon monchè m pa konn bay manti monchè e ou di Woodboy ki pale monchè. Oh misye. Trouble, nèg Okap ap bwè rès byè sa. Hein? Lè di misye bwè byè a vre. Bon bagay yo fèt, tout bagay ki pou di di deja, tout sa ki gen pou fèt fèt deja. So kounya la, ke nèg yo mete kran pou yo rete konstan. Chalè m vin bay tout nèg yo la, ke nèg yo kounya la bat pou yo rete vivan nan biznis la. M espere ni Baky ni Trouble pral pwofite de Ou panse se ou k bay nèg yo yon push oubyen yo ba w yon push? Pa gen nèg ki ban m push nan moman monchè. Oh, ou t ap ri m monchè. Sinon e nèg yo ki ta afiche la. Ou avè nèg yo k ap jwe yon lòt kote. Ki kote? Pwogram 30 dola ameriken an? Nèg yo ap jwe nan pwogram 100 goud. Oubyen nèg yo ap jwe pou bravo, anpil nèg jwe pou bravo. Waw! Yon sistèm. Bon, gon pakèt kesyon. Nèg yo mete misye nan nivo prezidan paske se prezidan yo bay koudeta. M panse ke se yon trè bèl bif. E sof ke lap bon se rap li ye, gen de bagay kap di ladanl, se pa premye fwa yo diw nan rap. E m swete nou jerel. Non lap jere an granmoun, se pa tèt pete kap fèl. Se de nèg kal lekòl kap frape e kap mezire sa yap di ki fèl lèl poul pike l pike, lè poul frèt li frèt. Dayè m vrèman renmen estrateji misye itilize poul reponn, poul byen pase. Sa kreye, sa montre nivo, ou konprann, sa montre nivo nan biznis lan, nivo nan tèks misye a, nivo nan tout bagay. Donk, anpil respè pou tout nèg ki konprann sa k ap fèt la e ki pa mache nan lojik. Men èske m te vle mande w, èske l pa gen anyen de pèsonèl dèyè l? Se sa m ta renmen. Paske gon moman m konn tande gen de bif nan biznis lan, li pèsonèl, si nèg yo kwaze menm lanmen yo p ap bay. Bon, ban m di w, ban m di w, ban m di w.